Si nou pwè jodi an la, m ap voye challenge sa pou nou, m ap retire kandidati m. M ap antre an Ayiti. Paske Ayiti avan. M ap fout retire kandidati m, m ap antre an Ayiti. An avan, jwèt nan pye nou. Mezanmi dosye Ayiti a pa piti de jou an jou e jodi a la mesye Rod Joseph voye gwo nouvèl bay mesye Guy Philippe e li touche anpil dosye e konsa tou li bay anpil konesans. Ann al swiv tout videyo a konplè e konsa wap aprann yon bann bagay e konsa wap konn yon bann sekrè ki te kache de Ayiti ke w pat janm konnen ou pral aprann jounen jodi a. Ann swiv ansanm kòman sa te pase e si w potko abòne ak chanèl la fè sa kounya nan fason pou w pa pèdi okenn videyo ki lage sou chanèl sa. Maten m pral bay nou wi. M pral kase met nan men nou maten an la. E m vle di nou yon gwo bonjou maten an la. Paske maten an la m vle retire souke kò m, retire ti san ipokrizi, epi an menm tan pou m retire ti san restavèk, rès moun, pou anpil nan nou ki la ki pa konn sa nou vle. Ok? Konbyen moun ki vle premye voye kout wòch la? Men li. Mwen m vle voye l. Mwen vle di nou yon bagay trè klè la. Paske mwen anpil nan nou toujou ap di, oh, poukisa nèg sa a, ou pa pè pou ou se politisyen ameriken. Ou bay se lan la, tèt pete yo toujou pran nou. Yo toujou pran pòz eskiz. Paske y ap travay pou blan. Paske nèg ki pa edike a, li travay pou blan, li pa travay ak blan non, li travay pou blan. Paske li menm li toujou panse san blan li pa t ap janm anyen nan vi l. Mwen menm, sa m ap di la kounye a la, m bezwen yon moun ki gen grenn nan mouda l ki Ozetazini la, menm moun k ap di m m fokis twòp sou Ayiti yo, nou tout nou gen yon pakèt, nou gen senatè, nou gen depite ki nan zòn nou ki reprezante nou, ki ap goumen pou defann Izrayèl avè dan yo, avè san yo. M vle w mete menm grenn soude sa w gen nan bouda w la, ale nan ofis yo, di yo yo goumen twòp pou Izrayèl. Epi lè w fini wa vin rava, wa vin vomi banm pou vin di m m fokis twòp sou Ayiti la, an nou fokis sou kanpay nou isit. Ayiti a li li son ka pèdi. Pa gen yonn nan nou k ap oze avè djòl mazora nou, on bann nan nou avè djòl fo dan nan djòl nou k ap pral di yon politisyen ke sa ki jwif. Shella Makomik ki ta sipoze premye ayisyen ki reprezante nou nan kongrè a, lòt Mia Love m pa kyè de moun sa yo non, swadizan nan Florida. Depi Israël gon tèt fè mal, Shella gen Shella malad. Depi Israël yon peta tire, Shella gen dyare. Men, menm Shella sa ap pouse pou yo voye sòlda Kenya pou yo okipe nou administrativman, mantalman, sikolojikman. Sa vle di, mwen menm m di nou yon bagay la. Avan tou, m te mèt te rive nan nenpòt pozisyon m rive nan mond lan. Mwen menm, je suis haïtien. E, m di nou sa, mwen menm, m pa renmen imite jwif non. Bon, nan modèl sa la, mwen menm mwen imite les juifs. Nou gen moun ki la, nan kongrè ki parèt, nan kongrè Etazini, avè inifòm Izrayèl, inifòm lame Izrayèl sou yo, ki sèvi an Izrayèl, ki vini Ozetazini, ki kontinye. E mwen menm, toutotan nou pa konprann kontèks Etazini, Etazini pa genyen koulè, dayè Etazini pa konnen afè doub nasyonalite. Etazini ou ka gen 20 nasyonalite, ou toujou nan politik. Ok? Sa vle di, pa okipe kenn moun k ap vin di w, mwen menm, wè, m gen kèk jou m pa joure manman nou. Paske ou konn pou ki rezon, m gen anpil moun ki di m non, m gen timoun ki swiv mwen, men chak lè nou rele m, m pa fout bezwen lajan nou. Dayè, pa bay 5 kòb nan kanpay mwen, si n ap vin pale m de kaka, pale m de, oh, ou fokis sou Ayiti twòp, ou pale. Ale LD Chuck Schumer, ki prezidan chanm sena a, i fokis sou Izrayèl twòp. Men bill pa ka pase nan Kongrè Etazini. Paske, pou ki rezon bill pa ka pase? Se paske yo di, toutotan i pa gen ase pwovizyon pou Izrayèl ladan, Malgre Biden bay zam, ou gen senatè, ou gen congressman ki bay lajan, ki bay zam. Bill la pa ka pase toutotan Izrayèl pa gen 100% satisfaksyon. Epi, mwen menm ki la, sèl mwen ki gen grenn nan bouda m ki pa restavèk, ki deside fè vwa nou tande, ap vin di m nou pa ka, ou fokis twòp sou Ayiti. Mwen menm la voum pou nou tout ki di m fokis sou Ayiti. M pa gen peyi de rechany. Etazini, m ap di nou sa. Etazini, se tankou se yon gwo fèt w ale, tout moun peye pou antre. Ok? Lè w peye pou antre, pa gen yon yerachi Ozetazini. Si w konn danse petwo, lè w moute vin danse, se lè sa ki pral ba w fanatik, chak moun vin avè soulye de dans ou Ozetazini. Ou danse au son de la beat. Ok? Si ke ou vini, y ap danse, y ap ba w vodou, ou al danse break dance, ou konnen ou pa prale sou son. Sa vle di, fò chache son mizik la pou konnen gwoup ou pou vin gouye. Nou tout toujou ap di se peyi blan, blan fè, Etazini pa peyi blan. Mwen menm m oze yon moun vin di m la, kounye a la m pa ka, ou pa ka sesi, ou pa ka, mwen menm m di w m ka vis prezidan Etazini la. Ok? Anvan nou pale, anvan, lòt la rele m byen klè, mwen menm m respekte l, m ap pale avè l, o wi monchè, kòm mwen w ap mennen nan kanpay la kounye a, fokis sou kanpay ou, bliye Ayiti. Monchè la voum pou ou tande. La voum pou ou. Bliye Ayiti a, fokis sou kanpay ou. Sa vle di, kanpay mwen, m pa di nou m ka fè tout, m pèdi moun nan kanpay mwen deja pou tèt kaka sa y ap pale la. Pa swiv mwen. Dayè anpil nan nou, nou gen, si nou gen pwoblèm, nou gen tèt fè mal lè m ap pale. Mwen m di nou sa. M gen tout notoryète mwen pou m ni kritike. Si m pa fè, ou pa ka fè l. On bann nan nou, nou gen ti djòb, se li k peye bil kay nou, se li k bay pitit nou manje, se li ki mete dlo nan bouch nou. Ougan sa el fout pann tèt ou. Ougan Belizè pann tèt ou, djòl pyan. Ok? Sa vle di, nou la, nou tout gen yon mizo nan djòl nou. Nou tout met yon mizo nan djòl nou. Lè nou gen moun k ap pale, nou di moun nan pale twòp verite. Moun nan pale twòp koze. Ok? Kounya la, e ou chita, oh wi, Ayiti. Men la, men m ban nou gabèl la la, m ap fout nou 5000 dola. Pou moun ki gen grenn nan mounda l la pou rele yon senatè Etazini la, oubyen yon depite Etazini, pou di l konsa pou l sispann pale de Izrayèl. Oubyen rele yon jwif ki di l jwif, paske tout moun jwif kounya la. Sheila Makonmi jwif li ye. Li fè kenpòt 6 vwayaj an Izrayèl, li poko janm ale an Ayiti. Men se pi gwo moun ki dèyè. Sa k fè m di nou pa vote tout moun paske yo ayisyen. Pa vote tout moun jis paske yo ayisyen. Paske gen ayisyen ki kolon pase kolon. Kite, mande Sheila Makonmi konbyen vwayaj li fè an Ayiti. Zewo. Mande l konbyen ke li genyen, konbyen trip li fè an Izrayèl. Men la Miami, yo fè limyè kòman vijil pou Izrayèl ki pi byen pase bouda yo. Yo fè vijil, yo ranmase lajan pou Izrayèl. Men la Ayiti, sèl sa y ap pouse nan bouda manman yo, se pou yo voye sòlda Kenya, pou yo voye sòlda kisosi, pou yo voye sòlda sesi an Ayiti. Pandansetan, yo pa janm, yo pran pòz yo kyè pou Ayiti. Mwen m di nou sa, nou pa renmen m Ozetazini la, m pa fout renmen nou tou, paske mwen menm m pa renmen rèstavèk. Gon bann nan nou, se yon pakèt rèstavèk alyene. Depi nou panse, depi yo bagay yo toujou ap pran eskiz pou di w monchè, se twò fokis sou Ayiti, Ayiti a li se yon ka espesyal, pa gon ka ki pi espesyal ke ka Izrayèl Palestin. Depi 1947 a no jou, poko janm gen lapè, pa gon moun ki konprann li. Anvan pale, nou kou al Izrayèl, n al nan EPAK, n al gouye, n al granpe devan jwif pou nou pote sipò pou Izrayèl. Nou fout soti Ayiti orijin swa manman nou, papa nou sot Ayiti. Mwen menm m te gen onè pou m te fèt nan gran sou gran tè sa. M te mèt ne nenpòt kote sonje m di nou se rezilta sikonstans paske yon kalib tankou m se fyète Etazini fout genyen pou yon kalib tankou m. Gen plizyè Rod Joseph wi, podyab gen nan yo ki priyorite ti djòb yo ki pa ka pale k anvi pale wi, ki pa ka pale jan m pale. Paske lè w pa gen bòs, Ou pa gen mizo nan bèk ou. E se rezon sa ki pèmèt mwen, m ka fout pale jan m vle, m ka devan Biden, m gade l nan je pou m di mesye prezidan, ou tò pou Ayiti, m ka gade Chuck Schumer nan je, m di mesye prezidan chanm sena, ou wrong, m ka gade Gregory Meeks nan je, m ka gade yo tout nan je pou m di ou fout antò pou Ayiti. E te pou sa mwen menm, on sèl alèji m gen, se alèji lè Clinton. Paske m wè anvan nou gen yon bagay n ap pale pou nou retire Ayiti kote l ye a, si nou pa mete yon ti epis Clinton ladan, oubyen yon restavèk ki nan kan Clinton, nou pa santi nou alèz. Nan pa Ayiti a, nou gen yon chwa pou nou fè. Èske nou fout vle libere? Èske nou fout, kounye a la nou nan, nou gen yon kansè ki anndan nou ki nan staj 4, n ap pale de te vèvenn. Ok? Nou pa ka gen yon kansè ki prèske fout pete nan vant nou la. Se swa nou koupe l retire l, nou pa ka pale de bèl zong nou. Kansè anvayi pye w ou nan pale de zong, de bèl zong zòtèy ou genyen. Ou gon kansè ki nan fout, ki nan ponyèt ou, w ap pale de bèl maniki ou genyen. Se koupe men an jete. Mwen m pa gen pwoblèm avè tout sansib. M gen kòman, jounalis Merizier ki di yon bagay, e m potko gen chans pou m rele w, pou m ke m konfime sa w di a. Ou di ke gen 10 milyon dola ki bay pou pouse Guy Philippe. Merizier, mwen menm m ap ba w 5000 dola. US, m ap ale, m ap al pran yon chèk nan machin mwen la, m ap ekri yon chèk 5000 dola pou ou. Si w ka pwouve ke genyen 10 milyon goud ki bay, si w pale de goud, ou pale sa vle di se Ayiti. Ki bay pou rezo sosyo. Si ke ou ka pwouve sa, m fout ou 5000 dola. Pwoblèm nan pa pwoblèm Guy Philippe. Gon pakèt distraksyon mwen ap fè la, se distraksyon jimnastik yo ye. Menm vye jwèt la. Pandan n ap di Ariel pou l ale, Ariel pa bon, Ariel sesi, Ariel sela. Menm blan ki te fout ou Ariel soti sou tonbe nan syèl la, depi yè, yè se 16 rankont ki gen wi, sou Ayiti wi. 16 rankont ki gen pou sou Ayiti yè, 16. Imajine w depi kilè Ayiti te, ou pa, e pa bagay ou tande nan jounal, mwen menm sèl mwen lè m pati nan kenpòt 4 nan yo se paske m pa kapab. M pa ka patisipe nan tout. Le 14 pou le 17 la y ap Okap. Yo gen yon konvansyon kongrè yo pral fè pou yo fòme yon lòt akò, yon lòt trete, kote yo pral bay Ariel chans pou se Ariel ki chwazi moun ki pou ranplase l si l la pral la, prale, oubyen pou l mete tèt li prezidan pou l chwazi yon premye minis. Epi n ap pale yon pakèt tenten, pale de Guy Philippe, Rebu, sesi sela. Nou tout n ap plenyen de medya ki pa fè travay li an Ayiti. Bob se soti nan fristrasyon. I fout di l ap depanse tout sa l genyen pou l sipòte nenpòt fason pou nou tout kounye a la nou di se sipòte, sipòte Guy. Epa, mwen m pa gen pwoblèm Guy Philippe. Ou wè kote m ye la, m ap pral di w yon bagay la klè. M devan nan sondaj pou pòs senatè la nan Florida. M devan nan sondaj. Nan 36 kandida, m devan. Si gen yon moun andeyò de Guy Philippe, tande m wi, andeyò de Guy Philippe, kounye a la, jodi a la, ki vle fè yon bagay serye, bliye ti gagòt, n ap pale de, nou pa padone kenn moun. Bush fout nou 91, i voye Aristide ale. Clinton mennen l tounen, Clinton retire l, Bush retire l, tout moun, nou toujou chita avè ni Bush ni Clinton. Chak lè gon bagay Ayiti, yo voye Bush oubyen Clinton, kounye a y ap ajoute bègwè Obama a la tou, kòm moun, se yo ki patwon ki ka vini avè yon solisyon pou Ayiti. Chak lè se menm tenten an, menm sistèm nan. Nou genyen 16 rankont ki fèt sou Ayiti. Depi maten la rankont ap fèt. Depi granm maten la rankont deja fèt sou Ayiti, blan yo pa dòmi. Ou genyen fout ki fin wè mò, tankou se vye koulèv ki pran nan fwomi, l ap chute sou Ariel, menm kote a, li menm ak André Michel, kòt a kòt. Menm fout k ap di w Ariel pa bon wi. I konnen André Michel i ka jere l, i konnen gen lòt ti aktè l ka jere l. Lè fout te antre an Ayiti, èske fout te janm chita avèk mas popilè? E pa avè menm mesye Youri Latortue, Claude Joseph, e André Michel, Ariel, se menm moun sa yo l te chita avè l wi. Chak moun sa yo gen kan yo. Epi nou tout chita. Mwen menm si gen yon vakabon la ki vle fè yon bagay serye, nou tout ap di wi Guy Philippe sesi, m pa gen pwoblèm avè nou. Ban m swiv nou, an nou de, an avan. An avan, pran baton. Pa vin plenyen di m nou pa gen fòmasyon militè, nou pa gen, non pa vin plenyen, pa vin ban m kenn bullshit eskiz. Si nou pwè jodi an la, m ap voye challenge sa pou nou, m ap retire kandidati m. M ap antre an Ayiti. Paske Ayiti avan. M ap fout retire kandidati m, m ap antre an Ayiti. An avan, jwèt nan pye nou. Nou fout chita, nou pa konn sa nou vle. M pa wè pou ki rezon yon bann nan nou ap fè yon kokerans antre Moïse Jean Charles e Guy Philippe. Se lajounen ak aswè wi. Lajounen ak aswè. Sèl sa mesye sa yo gen an komen yo tou de se fout ayisyen. Chak moun gen metòd yo pou yo avanse avèk pwoblèm ki gen an Ayiti. Chak moun gen metòd yo. Chak moun gen pratik yo. Kounye a nou tout ap pale wi, o wi, se Guy Philippe, Guy Philippe nan prizon, e gade, Mandela fout mouri nan lis teyoris paske li t ap goumen pou pèp li. Konbyen ane prizon Mandela te pran? Prop charges. Ou konn sa prop charges vle di? Sonje, m te bay yon 5000 dola la pou nou pote chaj Guy Philippe yo ban m. Jiska mentnan nou poko janm vle pran l. Nou tout chita ap pale yon bann tenten ke nou fout lavalas. Ke nou te fout phtk. Mwen m fout pale nou. Se sa k koz sèl moun k ap radote san aksyon ki pou nan politik e sonje 2004 nou fout bliye 91 lè frap t ap boule moun tou vivan. Nou fout bliye mache anba, nou bliye 87, 11 septanm 87. Sa vle di se 2004 la ki fè nou mal sèlman. Fò gon aksyon ki fèt. Moutre m yon moun ki pa janm pran yon aksyon pozitif, m ap moutre w yon moun ki pa janm pran okenn aksyon. 2004 nou tout t ap di rat pa kaka twòp, peyi a rive twò lwen, kounya la nou tout kounya la kenbe ti ògèy nou nan kè nou, e 2004 e te gen lavalas te mwen lanmèd pou lavalas! Peyi n ap fout fè, lè nou fout fè peyi an, ni lavalas, ni phtk, ni pitit Desalin, ni OPL, rele tout lòt raketè yo, boukliye, nou tout ap fout fè pati ladann nan. Dayè, pran yon bon on fwan lavalas kounya la. El pran yon fwan phtk, ITP, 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 IT lavalas, I pitit Desalin, I phtk, I tout, paske se opòtine sistèm nan se li k pa chanje. Se sistèm nan ki pa fout chanje. Nou fout rete la nan yon pakèt konkirans, pale tenten, nou gon Ariel la, nou pa menm konnen kòman pou nou retire Ariel sou pouvwa. Nou pa konnen ki moun ki te mete l sou pouvwa. Nou fout kanpe la. Pale tenten. Menm enèji nou mete pou nou fout fè kanal sa. Avè tout presyon ki te genyen, OEA t ap bay presyon, tout moun t ap bay presyon, entèl t ap bay presyon, kanal la fout fini. E kanal la, ou sonje tout distraktè ki te gen sou rezo yo, t ap di w wi kanal la ap mal jere, la kanal, kisa m te di nou? E pa menm djòl bòkyè sa yo ki t ap di w kanal ap mal jere yo. Eben e pa jodi a premye moun w al gade nan paj yo, se yo menm k ap pran foto, k ap di w men gade yon mèvèy, gade yon kanal, nou menm nou gen yon pwoblèm negativite lakay nou. Mèt ke sa k ap bon pou nou an, nou pito fout koupe pye nou, olye ke nou. Ban m di nou byen, kote nou ye la Ayiti nan yon staj 4 kansè. Ariel jou w konte. M pa bezwen konnen pa ki mwayen, pa ki zè, Ariel jou Ariel konte, i lè li tan. Nou kontan chak lè m pase yon bagay de Burkina Faso. Nou kontan. E Afrik ap travay. M pataje yon bagay de Mali. Nou kontan. Menm travay la ka fout fèt an Ayiti tou. Menm travay nou kontan pou li, jan Niger, Mali, Burkina Faso. Menm travay la ka fout fèt an Ayiti. Nou fout renmen tande bèl bagay, nou tande, nou menm se premye pèp ki fè istwa. E pa istwa fabrike a non. ki fout fè istwa, ki, nou menm se liberatè di mond. Nou pa gen anyen, pa gon moun ki ka pale de ni libète ni demokrasi. M tande Pierre Esperance, Chaloska djòl dan jòn sa, ap vin di w wi, peyi a bezwen yon faz de demokrasi, y ap destabilize peyi, peyi a fò l stab pou ou. Fò peyi sa ta stab pou ou. Sonje m pale nou, menm òganizasyon dwa de lòm yo, Sendomeng genyen yo, yo pral gen 15 ane depi yo pa fè kenn rapò sou Sendomeng. Menm konpayi dwa de lòm yo m di nou la wi. Sendomeng gen menm konpayi a tou wi. Menm òganizasyon wi. Pierre Esperance. Menm kòmsi Pierre Esperance ap di peyi a pou peyi pa destabilize. M tande e Rebi ap di 2024 pa 2004 Rebi tan w pase ou ekspire dayè nouvèl Ayiti a ou pa gen kenn wòl ou ladann. Ou pa gen kenn wòl ou ladann. Ok Paske ou menm ou te son kapòt ou ye. Se yon kotèks ou ye. Yo itilize w, ou pa te wè w grade 91, ou konplote ou fè peyi a yon kou de, ou fout peyi a yon koudeta ki mete peyi a an reta jis jounen jodi a la. Ou menm se te youn nan kreten ki te pami lè fò. Pami avril, pami nèg ki te fè koudeta 91 yo, se sa k koz ou menm, ou te jis chita dèyè, ou te timoun ki pa t gen liv la ou menm. Ou te jis gen onè pou te chita avè lè savan militè. Kounye a la, ou vle w pale, se chita karyèl a goch, chita a dwat pou rete relevan, vin pale tenten. Peyi a gen pou fèt. Mwen m di nou sa, gon pakèt nan nou, gon pakèt nan nou, se achiv nou deja ye, se achiv nou ye. Nou pakèt achiv ki an vi. Mwen m fout bouke. M pa viv Ozetazini. Ou panse kaka k ap pase Ayiti pa afekte m? Ou panse chak lè ou tande nouvèl, y ap vyole timoun, bandi ap tire moun, e moun ap mouri, Matisan fèmen, Maryani gen yon nouvo bouwo, e Gran Ravin gen yon nouvo bouwo, Kwadèboukè, ou panse bagay sa yo fè m byen? Anvan w ouvè djòl ou pale avè yon blan, premye bagay li di w wi, oh, ooh lòt bò sa se yon mès wi, Ayiti sa. Sèl sa wi, yo rezime Ayiti avè l. Anvan w pale avè yon blan, mèt ke peyi l an gagòt. M a pral ban nou ti bagay la. Jan w wè Izrayèl gen lokipasyon nan men l la a, Izrayèl nan liy ap bèt, m pa konn kòman pou rele bèt, bèt lè w ap, kòman, w ap mete kou dèyè kontra pou al ede sekirize Ayiti. Izrayèl gen kenpòt 6 konpayi, paske se yon piyay k ap lage an Ayiti la a. Gen kenpòt 6 konpayi ki nan liy pou y al jere fwontyè, pou y al sesi, pou y al sela, pou bay sekirite, pou sesi. Gen, pandan Izrayèl gen sigarèt ki limen 2 nan djòl, 2 bò nan djòl li la wi. Ou konn tande m? Sa bèk mwen. Pandan Izrayèl genyen pwoblèm sa w wè gen nan bounda l la la wi. Se Izrayèl ki sèl tèt chante pou wè bay sekirite. Tout vakabon epav ou wè k ap di w yo bezwen twoup Kenya antre Ayiti, yo bezwen sesi, yo tout gentan gen ti biznis yo jere. Mwen menm Guy Philippe si w koute m la, si w ap fè yon bagay Guy Philippe fè l, ou pa sèl. Mwen menm en dehors de tout, vous êtes haïtien. Mwen menm Guy Philippe, avèk ouvèti, m wè ou devni yon sipèsta ou nan radyo, ou nan pale avè menm tenten nèg k ap pale yo, menm nèg ki t ap, k ap ri, ki ap manje lajan. W a sonje m di w, anbasad amerikèn gen 21 milyon dola pa ane yo depanse an Ayiti nan medya. Se sa k koz ki fè ou menm, ou se, nou tout an Ayiti se yon pakèt poul, poul mouri nou ye. Si n ap fè yon bagay, mwen m pa bezwen konnen. Bsap, mwen m pa fanatik Bsap. M pale sa, se yon bagay m toujou di l ouvè. Men dans ce cas là, Jeantel, si w ap mete grenn nan mounda w pou fè yon bagay, pa nan pede pale anpil, pa gen jimnasti. Ok? Si n ap fout fè yon bagay, fè yon bagay, mwen demen maten m fout kite, m kite eleksyon isi a, m antre Ayiti. Nou mèt make sa m di la, demen maten, m fè yon konferans de près, m retire kò m isit lan la, m fout tounen Ayiti. Si n ap fè yon bagay serye, e pa mwen menm sèl k ap tounen an Ayiti. Nou chita pede radote, pale nan radyo, pale Ariel, si n ap fè yon bagay, devni yon submarine, yon soumaren. Desann. Fè planifikasyon nou, paske pa gen okenn mouvman se pa eleman de sipriz ki fè l reyisi. Pa gen yon misyon militè ki pa gen yon eleman de sipriz. Polisye, m pa vle nou nan afè ni al tire sou moun, ni pou anyen. Ariel ou te mèt fè sa w vle. Kòlè pèp la ap pase sou ou. Ou ekspire ak tout moun. Pase pran Pierre Esperance, pase pran, si w gen ti chans pou chape kò w. Guy Philippe sispann pale nan radyo. Vye radyo tradisyonèl, menm vakabon k ap trete w, drug dealer, kounye a la yo pa wè se yon peyi nou nan maleng. Lè w al nan doktè pou kansè, doktè ki ka fout opere w la, ou pa bezwen konnen si l te konn bat madanm ni, ni si l te konn bat pitit li. Se jisman ou bezwen ekspertiz li. Se nan faz sa nou fout ye la. Etazini. Pou Etazini te bagay, Etazini gon pakèt, tout nèg ki swadizan ewo Etazini, tout te gen esklav. Tout te konn vyole fanm, vyole fanm nwa. Yo tout fè pitit avè esklav. Pati istwa Etazini pa mete sa nan istwa. Yo wè yo kòm de gran nonm. Men Washington nou wè la, se pa gen nèg ki te gen move kredi konsa. Paske Washington p ap peye dèt li. Nèg yo di w ki papa nasyon Etazini an, Washington pa fè dil lajan avè l, pa fè kenn dil avè l. Ou pa ka fè kenn dil avè Washington. I ouvè yon newspaper, i vòlè yon newspaper nan men zanmi, i pran kredi pou li, ou genyen tout. Gade, pa gen youn nan yo, nan moun ki te libere Etazini yo, ki te gen yon bon relasyon avè Washington. Men yo te respekte l. Nou fout chita la tout jounen, sèl babye, pale kaka, pale tenten, pale kaka. On peyi ap denegre chak jou, gang ap di w se yo ki rèd, yo gen manch long, yo gen manch kout, yo gen bòs, yo gen sesi, epi sèl moun ki an pè an Ayiti, se vakabon ki sipòte ni gang ni gouvènman an. Ki sipòte ni gang, ni gouvènman. Se sèl lè milat, e pou tèm ke mwen renmen itilize, tèm milat. Nou fout kanpe la, nou pa bezwen lajan, si n ap bezwen lajan, nou pa fout bezwen lajan. Si se Guy Philippe, mwen m pa di nou kenpòt moun ki yon lòt lidè, i pa bezwen Guy Philippe. Depi w gen grenn nan mouda w an avan. Lè m te antre Ayiti, 2021, m te lanse fòmasyon Okap. Nou tout te di se fou m fou. Se ri nou t ap ri wi. Kòman nèg sa fè ale, i rele tout gwoup jèn pou ba yo fòmasyon militè. Pa vre? Jodi an la, nou wè enpòtans sa. Nou wè enpòtans sa. Nou tout ki la, ki vin pran pòz, nou tout, nou, a lèd de Biden, nou tout vin la, nou tout gon telefòn kounye a, nou tout se jounalis, nou tout se pale tenten. Di Guy Philippe pa vle di aba Moïse Jean Charles. Di Moïse Jean Charles, pitit Dessalines pa vle di aba. Yo pa nan konkirans. Dayè, Moïse Jean Charles pa gon moun ki pi popilè pase l an Ayiti. Malgre sistèm nan ap kraze l, medya ap kraze l, tout moun ap kraze l, pa gen yon moun ki pi popilè, pa gen yon politisyen ki pi popilè ke Moïse Jean Charles. M pa wè pou ki rezon nou gen nyans sa la non. Si se fout peyi n ap chanje, Moïse, toutan m p ap di Moïse, sispann afè rete pou al nan afè eleksyon. Ou ka, depi eleksyon ap fèt, se kominote entènasyonal la ki mete minis, ki mete prezidan. Ou fenk kare pase nan farin, w ap la pou valide eleksyon. Ou mèt make sa m di w la, ou p ap janm wè eleksyon. Pa gon moun ki pou wè nou fout rive nan yon moman kote pou nou di fout ase menn. Nou fout rete kritike. Karayib se pati, se radyo televizyon ki bagay. Zenith se radyo gang, entèl se radyo gang. Men pandan se tan kiyès ki pa, kiyès n ap swiv menm? Kiyès n ap fout koute menm? Nou vle manje Bòbse. Paske Bòbse di w li menm. Ki valè yon nonm? Pou posede tout bagay ou pa ka sikile. Di m ki valè ou genyen, ou gen tout, ou gen mak Fendi ou pa ka fout soti nan lari. Timoun ou pa ka fout ay lekòl. Mache, mache, machin blende se yon anomali li ye wi menn. Kondi machin blende se yon anomali li ye wi menn. posede machin blende a, jis paske lefè ke ou gentan panse pou achte yon machin blende, se yon anomali li ye wi menn. Yon anomali sosyal li ye wi menn. Nou fout chita se lonje dwat a goch, lonje dwat a dwat, e pa gade, Jovenel, nou bliye Jovenel. Jovenel mèt ke l'on veuille ou non 100 ans, 50 ans Jovenel ap jwenn jistis. E sèlman pou Jovenel jwenn jistis, se pou pèp la fè yon revolisyon. M pa bezwen konnen w te renmen Jovenel, ou pa bezwen konnen w te renmen pati politik afilyasyon l, fòk Jovenel fè jwenn jistis, fòk gon, fòk gen yon leson ki trase. Yon leson ki trase. Clinton ap dechapiye nou, kraze agrikilti lakay nou, ban nou manje, fè nou devni yon pèp nan ti bidon dlo. Tout jounen se Clinton nap tann. Pa gon rankont ki pou fèt Ozetazini non pou nou pa gon chyen ki mete non swa yon restavèk ki te avè ak Clinton. Mwen se sa m rele nou paske se sèl menm chyen konnen moun ki bal manje. Chyen konnen moun ki bal kout pye. Nou pa fout wont nan dyaspora, nou menm se yon pakèt pwostitiye politik nou ye. Anvan nou pale, nou pa pale de Ayiti konplèks. Pandansetan, anvan krikak nou ouvè djòl nou pou nou fè priyè pou Izrayèl ki pi alèz pase nou. Izrayèl gen 95 pousan gouvènman an, tout moun di yo jwif. Bidjè Etazini pa ka pase san Izrayèl. Anvan krikrak, se jwif yo, fò m al chita avèk kominote jwif lidè yo, lanmèd pou nou. Nou pa fout wont. Pa vote nenpòt Ayisyen. Gade aksyon yo. Mwen m di nou sa. Pa okipe kenn moun k ap di w yo Ozetazini, yo pa kapab, e yo pa kapab pale de Ayiti, ni reprezante Ayiti. Di yo gade Izrayèl. Epi gen yon lis non. Si w bezwen lis non kongrè, senatè, de leta, de loko, de minisipal, a federal, m ap ba w lis yo. Moun ki di ke pa gon lwa k ap pase, kounye a la yo menm fè lwa. Si ke w opoze Izrayèl, ou pa ka pran jwenn sitwayènte w nan kèk vil, nan kèk eta Ozetazini. Ki rapò Izrayèl gen pou avè Etazini? Nou tout se yon pakèt sousou. Epi kite yo vini. E kon yo vini yo tout bezwen vot ayisyen. Yo bezwen wi e se ayisyen chat pa chen manje griyo la voum pou nou. Nou menm nou fout la ap vote yon pakèt salte. Men Miami la i pouri avè koripsyon. 99 pousan lidè ki Miami. Yo tout nan koripsyon. Pa gen youn nan yo ki ka pale fò. Nou menm nou chita ap vote pil fatra sa yo. Lè men Ayiti la, mwen de 2 zèdtan. Mwens ke 2 zèdtan. Pitit peyi yo ye nou fout Miami nap se nou kap koupe rache Miami. Nou pa janm ka fout fon konferans de près an inison kote nou gen tout lidè ayisyen ki elekte reyini pou nou fout degaje fristrasyon nou. Nou pap fèl. Paske men kon Izrayèl ta kite fwe dwèt nan moun a lòt moun yo okipe. Yo fout ta ka atake Izrayèl, nou tout gentan ini, nou gentan fèmen ofis, nou gentan desann drapo demi ma, paske nou avè Izrayèl, bann fout engra. M pa fout bezwen konnen ki pozisyon w isi a la, istwa w kòmanse an Ayiti. Gade jwif yo, Plis ke fucking 4000 an, 3000 an, 100 000 an. Yo di w se Izrayèl yo ye, lakay yo li ye. Yo pa di de mo san Izrayèl. Ou menm ou fout la dezyèm jenerasyon Ayisyen ou ye ki viv isit. Oh, ou pa la pou Izrayèl, ou pa la pou Ayiti, ou la pou tout ele konstityan lanmèd pou nou. Mwen, ban m di nou byen, gade la m te di w san filtè, se lòm ki degaj kounye a la. Mwen menm se Rod Joseph k ap degaje l kounye a la. M konn anpil, mezanmi, e gade yon kan, e, se tou nòmal, se tou nòmal. Mwen menm m fout bouke. M fout bouke. M fout bouke. M bouke. Paske la, chak jou m leve, m leve, m gade, premye bagay pou m tcheke se sa k ap pase an Ayiti. Premye bagay pou m tcheke, ke l'on veuille ou non, se bagay kisa k ap pase lakay. Ou ka retire tèt ou Ayiti, Ayiti ou pa ka retire Ayiti nan ou. On bann nan nou, m konnen nou pa dòmi, m konnen nou pa ka manje. Men depi nou bagay, depi nou devan blan, humm, kon blan ale. Ban m ba w, men kòman Ayisyen wi nan rankont. Depi w nan rankont avè yo, y ap goumen avè Ayisyen. Sa on Ayisyen k ap pale wi, y ap di, a monchè, sa w di la e pa plas li sa, ou pa bagay. Blan ki la k ap pale kaka a, k ap di w fò nou entève, fò nou gen entèvansyon, fò nou mete, fò nou gen 2000 sa, yo p ap goumen avè blan non. Y ap kite blan an, tande m wi, kounye a la, yo menm, y ap pral goumen avè yon lòt Ayisyen jis pou detri, jis pou detounen w. Mwen m fout rayi nou, mwen m pa di nou, depi se nan yon rankont m ap prale, depi yo fèmen mikwofòn mwen, m retire kò m. Ok? M retire kò m. Mesye, si n ap fè yon bagay an Ayiti, Jeantel, ou gen grenn nan bounda w. Ariel pa gen pouvwa pou, pa, epi a vin pale m de konstitisyon an Ayiti la. Ou menm dyaspora se lè w, eskiz ou pou w antre an Ayiti la kounye a la. Ou menm ki yon ekspè nan nenpòt domèn ou ye. Nou fout bezwen prezans ou an Ayiti. Nouvèl Ayiti sa nou pa ka kite tonbe nan men Kanada ankò. Nou pa ka kite tonbe nan men Etazini ankò. Nou pa ka kite tonbe nan men Lafrans oubyen Nasyonzini ankò. Nou pa kapab. Nou pa kapab. Sèl moun ki fout alèz an Ayiti, se sèl moun ki gadè sistèm nan. Y ap peye. Yo gen cha blende, yo gen machin blende, yo anchaje gang, yo anchaje leta, mesye sa yo biznis yo, mèt ke ladwann fèmen, yo gen pwòp dwàn yo, yo gen, ou Matisan bloke, yo gen avyon yo, ou pa tande yo plenyen, ou pap tande yo plenyen, paske biznis ap avanse, pa gen konpetisyon, pa gen mache anba ankò, pa gen mache fè, mache, ou genyen avni Magon Anbwaz la la, prèske pa egziste ankò. Pa gen Kafou Kafou Leyogàn ankò. Ok? Sa vle di, Pòtay Leyogàn pa egziste. Mache Ipolit pa egziste. Paske yo kraze, yo boule, chak lè yo boule, yo jis yo remèt gang ni. Pa gen ri Timas. Pa gen dèyè Teleko ankò. Moute sou Bèlè. Pa gen bagay sa ankò. Miray moute nan lari. Se konsa l bon pou yo paske yo fout ou nan prizon. Yon prizon ouvè. Gade istwa Izrayèl ap fè Palestinyen yo, gade nou menm pou wè. On bann nèg ki Ayiti, yo sot Palestin, yo pa fout tounen Palestin pou ou. Yo tout se wa an Ayiti. Se nou ki fout pèmèt yo sa. Kounye a la se moman n ap kritike moun, anmède bounda moun. Wi, Guy Philippe, Guy Philippe. Bon mwen menm, si se Lisifè ki vini, Lisifè vin pran nonm sa. M ap fout ou nonm sa pou Ayiti libere mwen menm. Nenpòt moun li ye a, mwen menm m avè w depi se pou chanje Ayiti. Yè rankont sou rankont. Rankont sou rankont. Paske yo wè jou delivrans lan la. Yo wè se nou k pa vle pran l. Se blan bezwen kontwole sa nou rele narativ lan. Yo bezwen kontwole narativ la pou yo toujou, pou yo di w, fò nou gen, fò nou gen yon prezidan 3 tèt, fò nou gen 3 premye minis, fò nou gen 10, fò nou gen konbyen minis, paske yo bezwen gen moun pou yo enfekte l. Ou sonje m toujou di nou, revolisyon e pa li ki janm enposib la non. Lè w fè l pou kenbe l la. Paske sistèm nan, jan l ye a, li la pou l vole l si w pa jwenn dèzòm de karaktè ki pa wè lajan, ki pa wè anrichman, pou vini pou pran tèt peyi sa nou kaka. Nou kaka. Mwen m fout di l, m di li, li nwi wi menn. M pa bay pou m gen nan 70 an lè m pa gen kenn anyen m ka bay ankò pou se nan gen monchè peyi Dayiti. Non, si n ap fè yon bagay n ap fè l la. N ap fè l la. Tanpri, jenès ayisyen an, m wè n ap goumen devan fucking Channmas. Wi, sa paske m gen ti chèk. Afè sa, se sistèm sa n ap aboli menm. Se sistèm sa n ap aboli. Ou gen ti jèn ki pa wont di w yo menm se abolotcho politik. Se yon bagay ki pi raz wi. Lè w jwenn yon ti jèn ki edike, k al lekòl, ki fè inivèsite, pou l di w li menm m pa fi, m pa wont se manje m ap chache. Se abolotcho politik ke m ye. Sa, se yon bagay mantal li ye wi mezanmi. Se yon bagay, e pa ti bagay mantal sa ye non menn. Pou yon ti jèn ki edike, ki swa gen metriz, oubyen li yon avoka, li doktè, pi di mwen menm, jan bagay la ye la, mwen se abolotcho politik ke m ye, se manje m m ap chèche. Si sa pa fè w endinye, crème de crème de notre pays ap trete tèt li de abolotcho politik, ap gade moun ki abolotcho kòm yon egzanp, epi ou di m ou vle fè peyi? Voye lajan an Ayiti pa vle di w ap ede Ayiti. Mwen m te toujou di nou, an nou kanpe voye tout lajan an Ayiti. Nou gen yon pakèt bank an Ayiti, pa gen youn ki legal. Pa gen youn nan bank sa yo ki legal. Sou tèm, sou estati entènasyonal, yo jis la tankou se yon bank bòlèt ki la pou fasilite transfè lajan. Ok? Yo pa menm gen pwòp kòd bankè yo, paske yo tout opere anba kredi bank, anba lisans bank, eta, Popilè, Bank Popilè Sendomeng, yo pa menm, yo pa yon bank. FDIC pa kouvri yon bank an Ayiti. Men pandansetan, nou asèpte, yo pa ban nou dola, se sèl nou menm. Menm Ajantin, wi, ki gon kriz depi 24 an, yon karans dola, ou gen chwa pou jwenn dola. Ayiti, pa gen anbago sou Ayiti, pa gen anyen nou fout asèpte. Ou voye yon ti machin la, nèg la di w 1 milyon goud, 10 000 dola, pou yon machin ou achte pou 2 000 dola. Nou fout asèpte l. Kisa nou pa asèpte menm? Nou pa ka yon pèp de reziyasyon. Anvan nou pale, n ap envoke Dessalines, Pétion, Kapwa Lamò. Nou pa fout wont. Anvan nou pale, an nou dechann atè a, dechann atè a, dechann atè a, sa nou pral fè atè a? Men nou gen Guy Philippe ki riske, ki riske, malgre tout imilyasyon, yo fout jèn nan. Retire l pandansetan, nan menm, pou menm zak yo arete Guy Philippe yo, daprè pwòp rapò ni Nasyonzini, ni Etazini, genyen prèske 80 moun ki gen menm rapò ki fè plis ke zak yo akize Guy Philippe yo, yo tout y ap moute desann Etazini, Kanada. Yo pa fè anyen. Epi nou menm nan, nou kole la, wi, e Guy Philippe te pran prizon, e chèf pran prizon, e m'en nou gen Anèl Belizè, nou fout li te pran prizon, nou akize l, li vin depite, li vin senatè. Nou genyen Willo pran prizon, li vin senatè. Nou genyen John Joël Joseph, tèt oval, ki vin senatè. Sa vle di, nou menm n ap pale, nou, se Guy Philippe la, nou tout gon maladi kote Guy Philippe la. Monchè Guy, m ap di w sa. Sispann pale anpil nan radyo. Sispann pale, dayè pa gen anyen w ap pral di ki pa deja di deja. Pa gen anyen w pral di ki pa deja kesyon pa reponn. Ou pa gen anyen w ap pral, ou pa dwe kenn medya, ou pa dwe moun anyen. Di an avan. An avan, ou gen sipò nan dyaspora, m ba w garanti sa. Paske Izrayèl ap touye moun la. Etazini pa pèmèt li. Etazini pa pèmèt li pou l kritike Izrayèl. Malgre yo wè bonm, se ti bebe k ap mouri, timoun k ap mouri, lopital ap kraze, Etazini poko janm kondane Netanyahu. Epi nou menm nan la, nou chita ak djòl nou, chalè djòl nou avè yon telefòn nan mouda nou, sèl sa n ap radote tout jounen. M pa di w gen yon tèt pete. O wi, m mache plis kanpay pou Guy Philippe. Mwen menm, m toujou di w sa, m rasyonèl, m konsistan. M rasyonèl, m konsistan. E mwen menm la kote m ye la, m ap rive, m ap rive tout kote m rive, pa gen moun ki ka di m pa ka pozisyon m pran de Guy Philippe la. Piga nou panse se sèl la m pran l non. Lè m pale avè kongrè, paske tout semèn nan non Guy Philippe nan tout live. Wi, Guy Philippe, li te kondane, m di bon nan kongrè la. Nan kongrè la nou gen 65 pousan kriminèl nan kongrè Etazini la. Nan sena nou gen moun ki nan manyen timoun, ki nan sena ameriken an la. Epi w ap vin pale m de Guy Philippe. Nou te ba l yon chaj. Nou chanje chaj, orijinal chaj sou li. Nou di l te drug dealer. Lè nou wè nou pa gen anyen de drug dealer, nou di l nan fè lajan, blanchisaj lajan. Epi jodi an la, w ap vin pale m, el gade konbe kriminèl. Konbe kriminèl ki la nan kongrè ameriken la. El gade konbe kriminèl ki gen la nan sena ameriken. Epi w ap vin pale m, my business ou. Ayiti pa bezwen. pa fout bezwen lèkti nan men Etazini. Dayè Etazini pa yon egzanp pou Ayiti. Nou la, yo pa fè w favè. M konn anpil nan nou alyene tèt santi tèt kribich. Oh, nèg sa kritike Etazini. Se tou nòmal pou m fout kritike sistèm nan. Paske sistèm nan pa reprezante Ameriken. E m fout Ameriken avè fyète orijin ayisyen. E se alèd de Ayiti ki fè yon kalib tankou m vin fucking bay sèvis Ozetazini. Paske si gran papa m te mete grenn nan mounda yo, gran gran papa m 1915, Etazini se nan yon longvi ta pran yon kalib tankou m t ap pase. Anvan nou fout pale, nou fout enève m. E mwen menm la, avè fyète m fout, m fout kandida pou senatè Ozetazini. E pa gon moun ki ka chanje ni kontèks mwen. Anvan nou pale, se bagay ki fè m pi enève, pale m de, pou nou, ou pale twòp de Ayiti. Se yon bagay ki fè m derespekte moun pi vit toujou. El fucking di yon jwif la, i sispann pale de Izrayèl. Mwen menm wa vin pale avè m. El rele Makomik ki se Ayisyèn. Ou vote pou chanje kominote w la ki se Izrayèl. Tout jounen l an Izrayèl. Li poko janm al an Ayiti. Sèl sa l ap bay Ayiti se deplòyman twoup, entèvansyon militè. Yo te mèt te bay tout non li a se yon okipasyon militè li ye. Yo te mèt te chanje ti non an, se menm jan wi, nèg k ap ranmase fatra yo, yo pa rele yo moun k ap ranmase dechè ankò non, yo rele yo ekspè de sanitasyon. Kenpòt non w bay li an, lè w gade rezime a, se toujou menm kaka a. W ap ranmase kaka, ou rele l ekspè de dechè, ou rele yo moun bayakou, nou toulède rezime nan ranmase kaka. Se sèl mo a nou jwe avè l. Anvan nou fout pale, wi, ou fokis twòp sou Ayiti, ban m di w, m viv Ayiti, menm lè m respire. M pa di w mwen se pwodui peyi Dayiti m ye. Se pwodui peyi Dayiti m ye. M te fè klas mwen Lise Nasyonal Philippe Guerrier, m pa t fout peye yon goud. Se moun ki peye taks ann Ayiti ki fè edikasyon m. M vin Ozetazini la, si m pa t al nan militè, m t ap gen yon bil lekòl, paske pou gen 2 metriz nan men w Ozetazini, ou t ap bezwen 140, 200 mil dola. M pa gen dèt, paske m sèvi peyi a, m riske vi m, m kite timoun mwen, m kite madanm mwen, m kite fanmi m, m kite zanmi m. M al nan peyi yo di m moun ki lèdmi m, ki lèdmi m paske jan m ap viv. Se lè m rive m wè se yon pakèt inosan k ap goumen pou defann peyi yo. But hey, nou la, militè se yon kamarad li ye. Men lè m tounen avèk menm vigè, menm enèji m genyen an, se pou m fout joure gouvènman sa menm, paske lè yo di m m al nan gè pou peyi m, pou kondisyon m, M wè se moun ki pi rich k ap toujou pi rich. Se moun ki envèsti nan la, se yo k ap toujou gen lajan. Se tou nòmal pou ou p ap jwenn kalib fa, kalib tankou m vini youn chak 100 tan. Anvan nou pale, nou rezime tankou Guy, se sèl Guy ki enterese de Ayiti, se sèl Guy ki entere, ki renmen peyi Dayiti. Non! Si nou gen yon plan ki pi bon ke sa Guy genyen oubyen ideyoloji pou nou dechouke sistèm nan. Pwoblèm nan pa Ariel. Ariel nan sistèm nan depi an 70. M di nou sa deja. Depi de lane 70 se pwodui sistèm nan Ariel ye. Se sistèm nan pou nou pran l, nou fout chavire l. Nou fout chavire l. Mwen menm m pa, m di nou sa, pa swiv mwen. M pa renmen moun, dayè depi w pa yon moun ki pa gen, ki depi se yon moun ki pa gen kolòn vètebral, w ap toujou wè m mal alèz, m mal pale pou ou. Pa swiv mwen. M pa bezwen follower, m pa bezwen, e kòman m te ka di abòne, m pa bezwen tenten konsa. Djòb mwen, se pou m emansipe w. Se pou m fout emansipe w. Pou m fè w wè, pou m fè w konnen paske e pa fasil. Oh James Pierre, sa k ap fèt frè m? E pa fasil pou jwenn yon moun ki grandi nan sistèm sa a, pou l pa wè se yon ve, yon ve de espirityèl, pou l vin pale w de liks, de tout bagay, paske timoun li grandi nan sistèm, li gen aksè avè prezidan, li gen aksè avè Washington DC, moun sa a, se pou l vin glorifye sistèm ameriken an, la demokrasi, pa fout gen demokrasi Ozetazini. Gen yon konsèp de demokrasi Ozetazini. Pa fout gen jistis Ozetazini. 400 zan moun nou ap goumen la, chak jou m nan manifestasyon pou sa nou rele enjistis. Yo pran pòz rasis pa egziste Ozetazini, rasis fout egziste Ozetazini. Ofisye m yo ki la, ou menm ki yon ofisye nwa nan lame amerikèn, ou te mèt te, mwen menm, m toujou pi vit nan kous mwen, nan fizik mwen, nan tout sa m ap fè. Malgre sa, y ap chache yon mwayen pou yo wet ou, pou yo bay ti blan an nimewo 1 pou l ka pwomote avan w. Mèt kote bat li nan tout domèn. Nan domèn jistis la ankò, èske se moun nwa ki pa enterese? Sou chak 30 jij, ou jwenn demi moun nwa. Paske m di demi moun nwa, paske pifò moun nwa ki vin jij, yo pi blan pase blan. Paske jis pou yo demoutre ke y ap sèvi sistèm nan, se yo ki fout plis moun nwa nan prizon. Nèg la vini di w majistra la, li bezwen yon enklizyon de se, ou pa ka nwa, ou majistra nwa, m ta fout fèmen depatman enklizyon an. Ak aksyon kounye a la, 90 pousan moun ki nan ofis ou sipoze nwa. Paske lè w al nan ofis moun blan an, 99 pousan moun ki nan ofis li se blan. Epi yo chache yon grenn token, yon grenn restavèk, yon grenn demi nwa ki pou di w mwen menm misye pa rasis non, bon men m travay avè l, mèt ke yo pa respekte l, y ap joure l chak jou, men yo bezwen l jis pou yo kenbe yon kota. Nou fout alèz nan domèn sa? Nou fout alèz nan sistèm sa? Nou fout alèz nan sistèm sa? Mwen m di nou sa, sistèm sa mwen yo pa fè m favè. M frekan, m awogan, m edike e m se yon pwofesyonèl. E poutèt sa, nou pa janm wè m, m pa fè vanta pou lè m al Washington, se Ti Pimo yo rele m mwen menm. Men la, m ap mennen yon ekip moun Washington, yon ekip pwofesyonèl. M ap mennen yo Washington, sponsorize yo, pou yo gen unlimited access avè Washington DC. Unlimited. Pou yo wè, mwen menm, lè m pale, lè m, y a pral wè, y a pral wè gwosè grenn mwen lè m rive Washington paske m ap avè yo. Pou yo kapab wè. E pa sistèm sa a, li pa sistèm ki soti nan syèl. Ke konprann sistèm nan, fout angaje ladan l pou chanje l. Mwen m di nou sa, Guy Philippe, ou pa yon sipèsta. Se swa w pran yon break oubyen w fout degaje w, touse pantalon w pou chanje. Paske lè w chanje Ayiti, tout sa k ap radote yo la, l ap chanje pou yo tou. L ap chanje pou yo tou. Mwen menm m di nou sa, Etazini pa fè m favè, m tande anpil nan nou ki tèt pete, se sa k fè lè nou vin isit, nou pa fout vo anyen pou tèt nou. Anvan nou pale wi se Etazini ki fè si vizyon w, misyon w, se moun ki konn al jene pou vin Ozetazini, se tou nòmal lè w vin isit, w ap antre nan ekip restavèk la. M pa t gen vizyon, ni misyon, ni rèv, ni priye, ni jene pou t antre Ozetazini. Lè m antre Ozetazini, m fè, m rete, ou wè sa m fè. Etazini pa edike moun. Anvan ou pale, Etazini ki fè edikasyon, epi ou menm ou gen 30 an la, menm yon bout, menm yon bout associate degree ou pa genyen. Si Etazini fè, fè edikasyon moun, Etazini m kwè yo byen selekte moun. Paske Kongrè si tèlman renmen m, yo chwazi m pou m al nan, pou m al pran diplomasi. Paske Kongrè si tèlman renmen kalib moun nwa mwen, se nan konpetisyon m ale wi. Paske 800 sòlda ki aplike pou scholarship sa, yo pran 5 nan yo. Pami 5 lan, men li. Yo, sa vle di yo pa ka fè m favè non. Yo pa ka fè m favè. Tès mwen t al pran, m t al kalifye pou m ale, pou m al nan, pou m al pran metriz nan diplomasi a, m fè 97 ladan l. Sou 100. M kwè, m gen enpresyon, se paske yo pa t ap ban m 100 paske m pa sonje m rate yon kesyon. Anvan nou pale se fè e moun ki fè nou, anvan nou pale, oh, e tèl moun, che, CIA, on, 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 dayè ban m di nou byen, pa gen sa nou rele ajan CIA. Sa se mank edikasyon. Gen ofisye, i pran 3 zan pou yo fòme yon ofisye CIA. Apre 3 zan sa, gen yon lòt 2 zan field anvan ke pou yo vin devni yon ofisye. Sa vle di tout restavèk tchoul ki ann Ayiti yo se moun ki restavèk tchoul, sa k fè depi yo devan w blan men kòman w ye. M poko janm wè yon blan m desann tèt devan l. M poko janm wè yon blan, pa gen kote, m pase nan tout pi gwo ofis ki gen nan mond lan. Vatikan, Pentagon, Mezon Blanch, Collège de Guerre, m pase nan tout. M poko janm mete tèt mwen atè devan yon moun. Se yon chwa li ye wi. Restavèk se yon chwa. Mwen m di nou sa. Si nou vle fè peyi, ou pa gen moun ki aprann san soufrans. Ou pa gen moun ki reyisi san soufrans. Men rete soufri jis paske ou panse gen yon mirak ka pral fèt, sa se chwa w li ye. Nou rive nan yon espas, peyi sa pa kapab ankò. Se poutèt sa w wè Etazini pèdi. Ou wè konbyen tan yo pral gen la? Se pou la premye fwa nan istwa Dayiti. Etazini pral gen 2 zan san l pa genyen yon anbasadè. Mèt ke peyi a t ap an flam. Etazini, ou paske, èske m pa t di nou Etazini pa ka nome yon anbasadè an Ayiti? M di lè m pale nou nou menm, nou toujou koute yon pakèt bègwè ki avèk, yon pakèt bègwè edike ki sou rezo a. M te di nou, Etazini pa kapab nome, wè chak lè yo bay non, oh yo pral voye tèl moun ale, m pa t toujou di nou manti. M pa t toujou di nou manti. Paske selon nòm entènasyonal, gen yon konvansyon de Jenèv, yo pa ka fè l. Paske ki moun ki pral akredite yo? André Michel? André Michel? Le prezidan se sèl moun ki ka akredite yon diplomat. Nou pa gen prezidan. Mwen lè m pale nou, m sonje m di nou mwen m pa yon aksidan. Yon moun ki fè dwa, m fè diplomasi, m yon istoryen, m yon veteran, m yon gèrye, m pa t kòm tande gen yon tèt pete ki di lan nan e jounalis ameriken se sèl lè m ap pale avè nou m di nou, el gade voye link mwen pou yo pou tèt pete yo pou yo ka wè. Mwen m pa gen anyen m di m ye m pa ye. Nan moman an la, nan moman an la, si w pa ka jwenn Guy Philippe, kanpe lwen l. Paske yon bann nan nou, se sa nan nati nou, nan desten nou, se pou nou kapab yon bystander, yon moun ki kanpe ki pou pale jan istwa ye. Yon bann nan nou pa gen grenn, nou pa gen kolòn vètebral. Lè, menm nan tan esklav wi, ou di 5 nèg n ap sove, ou jwenn youn ki di w, a monchè, mwen menm, si yo kenbe nou. Mwen menm non monchè m pa prale. Ou pa menm konnen sa k dèyè miray la. M bon la ak ti rès manje a. Maten la m fout enève. Wi. M pa ka, m pa ka, san jan m di w, m pa ka plis ameriken ke ayisyen. M pa gen peyi de rechanj. M pa gen peyi de rechanj. M te mèt te nan nenpòt opilans ke m ye isi a, fò m toujou sonje Ayiti. Paske se Ayiti, timoun mwen m mennen timoun, mande timoun mwen, rele timoun mwen kounye a la, zye fèmen. Rele yo di yo kote papa yo soti, yo pap doute non. Ayiti. Chak lè m fè yon bagay ki ekstraòdinè pou peyi Etazini, yo rele m. Oh wi, sa se Ameriken. Non, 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 non. Haitian American. Ni m pa Ameriken orijin ayisyen, non, men m Ayisyen Ameriken. Dayè, konstitisyon Etazini, pa gen afè doub nasyonalite, ou ka gen 3, 4 nasyonalite Ozetazini. 3, 4 nasyonalite. Genyen kongrè la ki gen 3, 4 paspò nan men yo la. Men nou menm, anvan nou pale, nèg sa pa ayisyen non. Nèg sa, langyèt ou. Mwen m di nou sa. Bon mwen menm, se sèl bagay, m ap rache dan, m ap rache dan on bann epav. Nèg la chita la Meksik, li chita Chili, anvan li pale, se li k ap bay lis moun ki ayisyen. Lis moun ki pa ayisyen. Se li k konn kritè a. Li chita la koulèv ap mòde bouda l nan tout raje wi. Se li k ap bay kritè ki moun ki ayisyen, ki moun ki dwe, ki pa dwe fè tèl bagay chita la. Mwen m di nou sa. Tout sa k kanpe devan pèp la, pou pèp la pa rive atenn a sa l ye a, w ap nan liv istwa. W ap nan liv istwa. Istwa gen pou pale avè w an pase senp. Ou mèt make sa m di w la. Jou to ou ta, to ou ta, to ou ta, pèp sa gen pou fucking kase chèn nan. M pa bezwen konnen ki moun, ki non ki fè chèn nan. Deviz nou se fout kase chèn nan. Paske chèn nan te mèt te klere, men chèn nan kenbe nou, li limite aksè nou. Li limite aksè nou pou nou fè libète nou. Mèt ke ou gon, ou te mèt te gon chèn ki 1000 pye. Ou gon limit a 1000 pye. Se fout retire chèn nan pou ka vwayaje, kou voye zèl ou moute. Ou pa ka gon ti zwazo ou di w sitèlman renmen l ou fout li nan chèn. Ou pa ka di w gon ti zwazo, ou sitèlman renmen ti zwazo a, ou fout fèmen l nan yon pòt. M wè nou anpil nan nou te gen pwoblèm. Lè m di ni Moïse Jean Charles, ni Claude Joseph, ni Guy Philippe pou nou mete, pou yo mete tèt yo ansanm pou nou fout fè peyi, anvan nou pale wi, nèg sa yo, mwen, Claude Joseph ke mwen m di w m gen pwoblèm, m gen pwoblèm mwen ak Claude Joseph. Il est méthodique. M pa gen pwoblèm avèk pèsonaj la. Se yon jèn, chwa l, chwa politik li, ideyoloji li diferan de pa m. Men, m konnen si gon bagay n ap fè, se n ap rebrase, se tou nòmal. Oh, nèg sa yo pa ka vini! Nèg k ap di w nèg pa ka vini an, li chita Kanada, li chita Lafrans, li chita Etazini, se li k konnen moun ki ka vini pou ede peyi, men li menm li p ap desann pwent pye l Ayiti non. Li poko janm itil nan anyen, nèg la gen 40 ans, 50 ans, li poko janm responsab yon poul. Men se li k konnen ki moun ki pou nan peyi, ki moun ki pa pou nan. Mwen m di nou sa. Youri Latortue, li pa pral nan okenn pòs elekte. Nou pa ka fè yon Ayiti, nou gen wòl Youri Latortue tou. On bann moun, m tande, oh men nou pa touye yo. Yo pa bay nan kenn pòs kote y ap vin koupe rache, nome moun. Men gon pakèt nan yo, restavèk la son pwoblèm mantal li ye wi. Son pwoblèm mantal li ye. Restavèk la son pwoblèm mantal li ye. Nou ka sove kèk nan yo. E pa tout moun. Debouye nou fout leve. Menm enèji nou mete nan bounda pou nou kreye kanal sa la, se menm enèji sa pou nou ranvèse Ariel. Wi, mwen di l, Rod Joseph pou nou fout ranvèse Ariel. Ak tout André Michel, ak tout Pierre Espérance, ak tout moun, tout, yo pa bal bal pouvwa gratis. Fòs se sèl langaj yon otoritè rekonèt. Vyolans se pou gen, pou koube vyolans fò gen yon moun pwòp ki metrize lavyolans. Ou pa ka pa metrize vyolans pou viv an pè. Se pou tout moun konnen a, si m atake nèg sa a, repons li, l ap fin avè m, se sa ki kanpe moun, ki fè moun pa atake nenpòt moun. Paske yo panse avèk resipwosite a. Nou nan yon enpas la, lajenès, m pral kite nou. Paske fò m al fè egzèsis mwen. Pa gen lechwa. Ou pa ka manje, ou pa ka dòmi. Dayè, moun pòv ann Ayiti pa dòmi paske yo grangou. Moun ki rich ann Ayiti paske yo pa ka dòmi paske moun ki pòv yo pa ka dòmi. Alèd de sa, yo bezwen ap fè revèy. Nèg la te mèt te gen lajan anba je l tou nwa paske l pa gen somèy. Men li fè. Ki lekòl? Ok? Bye bye. Bye. Se sa. Men sa yo la papa. Hey! Lekòl nan lè wi. Wi, wi, ale nou, ale nou. Bye bye, Rod. Mèsi, mèsi, mèsi. Bon, mwen menm m ap di nou sa. M vrèman fristre. Gade, kenpòt moun. M ap nepoz le 15. N ap fè gwo mèvèy le 15. Oh non, kouzin wi mezanmi, James, kouzin wi. Kouzin se yo k ap fè, yo ki fè tèt mwen blanch konsa. Kouzin, y ay lekòl. Frè m, mwen m di nou sa, moun Nepoz, m ap sou nou la. Moun Orlando le 13, n ap nan parad. Jis paske nou fokis nan kanpe Ayiti a pa vle di nou kanpe Ayiti. Pa gen anyen k pou fè nou kanpe de Ayiti. E mwen m di nou sa la, m prè, m bezwen 24 èdtan sèlman. Si gon bagay serye k ap fèt, m retire kandidati m, m antre Ayiti. Sa m di nou la, li asire, li kreye, li sire. E m ap fè nou, m ap retounen. James Lozama, sa k ap fèt, granparan? Ok? M ap di nou sa, Ayiti se pou nou. On nèg ki nan dyaspora ki di w pa gen anyen pou wè avè Ayiti, fèmen dyòl ou de Ayiti. Ou pa gen kenn dwa, kenn onè pou pale de Ayiti. On nèg ki isit ki konnen pwoblèm Ayiti ba w pwoblèm. Ou gen tout franchiz ou. M konnen yo gen yo gen on kongrè yo pral kreye la pou yo pou yo pwopoze Ariel. Ki wont sa ye la? Dyaspora pral pwopoze Ariel yon yon kongrè pou di. Gon pakèt dyaspora ki isit tou. Ki pa dyaspora non, yo jis moun kap viv aletranje. Paske ou pa ka yon moun ki dyaspora, le mot dyaspora, se sa l siyifi wi, men gon pakèt nan nou nan kontèks nou an. Gon pakèt nèg ki isit lan la, yo pa ka fè 2 jou san yo pa peye bil yo. Yo tout bezwen al Ayiti pou y al, pou y al, pou y al repare. Nou pa bezwen dyaspora grangou, nou pa bezwen dyaspora restavèk, ni nou pa bezwen dyaspora ki pa pwogresiv. Ou vin isit, ou wè kòman peyi fèt, ou wè kòman travay fèt, ou wè kòman tout bagay, ou ka pa konprann kèk bagay, men ou wè bèl bagay. Ou pa dwe ale Ayiti, se soti w al fè Ayiti. On nèg ki pòv pa dwe janm antre nan politik pou al Ayiti kite dyaspora. On nèg ki pa ka peye kay li, ki pa gen kote pou l dòmi Ozetazini, nou pa gen plas pou ou an Ayiti. Ayiti pa fout yon poubèl. Nou vin isit nou fè 50 an Ozetazini. Ok! Nou fè 60 an Ozetazini. Lè n apral mouri a, se la nou bezwen ale Ayiti pou n al repare nou, pou n al repare tout erè nou te fè. Ayiti pa fout yon simityè. Si pandan w gen enèji pou goumen, ou pa ka fout goumen pou li, fout rete mouri mouwè Ozetazini. Rete mouri mouwè Ozetazini, bliye nou. Men nou pa ka koupe gato a de bò. Ou pa ka di w fè sik, ou renmen bagay dous. Se yon chwa pou fè. Se swa w fout dakò mouri avè sik la, oubyen w abandone bagay sikre. Ok? Ou pa ka nan dyabèt pou nan sik. Ayiti pa gen bezwen Ayisyen. Nou pa gen pwoblèm dyaspora non an Ayiti. Nou gen pwoblèm dyaspora ki pa restavèk. Nou bezwen pwofesyonèl, nèg ki fin travay Ozetazini yo, ki deja pase, ki anchaje, se nèg sa yo nou bezwen. Nou pa bezwen vakabon ki pa janm re abouti a yon mèd Ozetazini. Nèg la, dayè depi w gen 50 an, ou poko janm anchaje yon mèd Ozetazini. Ou pa gen yon metye nan men w, ou pa gen yon djòb, se ti djòb McDonald ou ap fè, rete rete Ozetazini. Nou pa, nou pa, nou pa, nou pa repare kajou an Ayiti. Si w pap milite, ou gen 50 an, ou pa janm abouti a yon mèd, menm yon vye biznis ou pa janm gen Ozetazini. Fout rete Ozetazini. Nou pa gen bezwen w an Ayiti. Paske se ou ki panse dyaspora se yon kalifikasyon li ye. Dyaspora pa yon kalifikasyon pou peyi. Nou tout se sikonstans. Rezilta sikonstans nou ye. Rezilta sikonstans nou ye. Se sa k fè nou pati. Lè nou pati kounye a la se pou nou travay pou lè peyi nou bezwen nou pou peyi nou ka rele nou. Si se sèl dyòl ou genyen. Si se sèl dyòl ou genyen, rete isit pale tata. Ok? Si se diri blan ou vin manje isi, manje diri ak poul santi. Ayiti pa fout bezwen w. Nou pa gen pwoblèm dyaspora an Ayiti, nou gen pwoblèm konesans, nou gen pwoblèm sèvo, nou gen pwoblèm moun ki asètiv, nou gen pwoblèm moun ki ka mennen inovasyon. I pa dwat pou yon peyi pou se 2 sèl konpayi telefòn ki gen ladan. Pou ki rezon? Tout lòt ti ayisyen ki gen ki gen menm kapasite a, Conatel pap ba yo pase. E pas nou pa bezwen sa. Nou bezwen ouvè peyi a pou jenès peyi a vin layite l. Pou edikasyon se li ki priyorite. Agrikilti pou nou fout retire pèp nou nan grangou. Eske nou pat wè? Eske m pat di nou fwontyè a nou pa tap mouri grangou? M te di nou nou pa tap mouri grangou. Eske nou mouri grangou? Tout moun ki tap di 98 pousan sa k soti Ayiti se Sendomeng nou pral eske nou pa viv toujou? Sakrifis se lonè de lòm. Fò fè sakrifis. Maten la, nou enève m. Vakabon deklare m, si m pa fokis sou Ayiti, si m pa fokis sou eleksyon mwen, i pap, i pap bay nan kanpay mwen. Monchè lavou m pou ou ankò tande. Kenbe, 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 kenbe. Ou te mèt t ap bay 1 milyon dola nan kanpay mwen, kenbe l. Paske m pa bezwen kòb nan men kenn restavèk. Se menm jan, lè m ta senatè, w ap vin di ou pa t kotize pou m te vin pale ak tonton blan. Mwen Ayiti priyorite m. Mwen m di tout moun sa, anvan m pale yo mande m pouki mwen te nan politik, m pale Ayiti se priyorite m. Menm jan Izrayèl la, jwif lan di w se pou Izrayèl lan te nan politik, mwen menm Rod Joseph, se jwif nwa ayisyen m ye. Se pou Ayiti, pou koz Ayiti m antre nan politik Etazini. M retrete, m te ka kouche kouche m, dòmi dòmi m, pete pete m. Dayè m on jèn gason, jiska m gen, m ap gen, m genyen 20 tan la ankò ki rete anvan pou m jwenn kòb sosyal sekirite wi. Sa vle di, m te ka pete pete m, kouche kouche m. Ayiti, ou menm ki dyaspora ki vle angaje, voye lajan sipòte jan w kapab. Ou pa ka ale voye lajan, pa voye zam anba. Ok? Sa vle di, mwen vle nou pa gen pwoblèm dyaspora, nou pa gen pwoblèm krèy an Ayiti, nou pa gen pwoblèm limenna an Ayiti, nou gen pwoblèm moun ki pou mete men nan pat. Nou gen pwoblèm moun de karaktè. On nèg ki nan dyaspora ki pase 50 an nan dyaspora, ou pa janm acheve anyen, ou pa janm reyalize anyen, ou pa janm reskonsab anyen, Ayiti pa gen bezwen w, rete kote w ye a. Paske ou pa ka fè wout lwen avè yon batri ki deja pèdi chaj. Ou te mèt te fè sa w vle depi selil batri a boule, ou te mèt te gen tout enèji ki gen nan mond lan, batri sa pap ka kenbe chaj. Nou envite tout moun. E pa djòb mwen pou m retire pèsòn moun non nan Ayiti. Men sa sa m ka di w, kote Ayiti ye la, nou pa bezwen moun ki nan milye. Nou bezwen moun ki bay tout yo menm pou Ayiti. Si w reyisi Ozetazini, ou ka ede Ayiti. Nou pa bezwen kenn nèg, se pou Ayiti, yo bezwen, yo tout gentan fè bil. Yo pa gen kay isit, yo ap nan 2 mwa yo fè Ayiti, yo gentan achte kay 500 milyon dola isit. Yo pa gen, yo pa janm gen yon bagay sou non yo, depi yo rantre, yo di w wi, se Ayiti, e se isit, yo tout te gentan gen yon bank sekrè. Yo tout te gentan gen yon kanè bank sekrè. Yo tout te gentan, oh wi, m ap travay lontan, on manti. Se sa k fè nou pa janm vle ale pou pòs senatè Ozetazini. Bann kowonpi, paske nou konnen fò nou detaye tout ti kòb nou genyen. Fò nou deklare yo nan FDM nan. Se sa k koz nou rete nan majistra, nan komisyonè, bagay lokal ki pa mande pou nou deklare lajan. E pou sa mwen menm, m fout frekan menm. Paske m blan pa ka vin fè frekan avè m. M deklare 5 milyon dola nèt, blan ale l verifye, li jwenn 5 milyon dola sou kanè m, men kote l soti. Pa gen kenn lajan ki te soti akote, ki antre yon lòt kote. Nou tout, nou fout pè. Nou fout pè parèt pou pòs senatè. Nou t ap gen pou yon bay 5 senatè deja. Yo pè FDM nan paske nan fòm sa, depi ou pa ranpli l pou ba l verite, y ap fout ou prizon pou pèjiri. Ou pa ka vin di ou te gen 3 milyon dola, w ap fè 30 mil dola pa mwa. Fò w bay kote w jwenn li. Sansa w pap ka vin senatè Ozetazini. Se sa k fè mwen m fout frekan, gagann mwen ouvè gran, paske menm kritè prezidan pase a se menm kritè a m pase, m mache la tèt haute. M pa gon moun, on jounal ki ka vin fè frekan pou di wi, men yo gon dola yo te wè nan, yo te wè sou kanè m, oubyen yon tranzaksyon m te fè ki pa sa. M fout frekan, m frekan menm, paske mwen menm m fè respè m Ozetazini. M fout frekan menm. Nèg la vini, oh wi, e, non m fout, se pou frekan, lè w onèt se pou frekan. Bon nèg ki pa dwat frekan. Nèg ki pi frekan se nèg ki pa dwat la wi. Epi mwen menm pou m onèt, pou m pase tout envèstigasyon ni Sena, ni FBI, ni Homeland Security, ni NSA pou m pa ta frekan. On ti nèg tèt grenn ki soti Ayiti, anvan nou pale de Ayisyen, nou pale de koripsyon, fò gen yonn. M konnen gen plizyè Rod Joseph wi. Podyab gen anpil nan yo ki pa gen kran pou eksprime yo jan m eksprime m. Nèg la potko te gen milyon, l al Ayiti, li fè 2 jou, se tankou se nan yon forè l te ye, tounen li tounen li tounen an lyon. Nou menm nou renmen rejè de foli. Nou renmen nèg ki pa janm abouti a anyen. Tout moun k ap fè efò nou pa renmen yo paske nou pa renmen travay di nou menm. M ap kite nou. Mwen menm di nou sa. M vin Ozetazini m konnen M p ap mouri Ozetazini. M ka devni tout, m ka devni vis prezidan Ozetazini. Mwen t make sa m di w la, paske mwen m pa gen limit. M pa gen limit nan sa m ka devni Ozetazini. Pa gen yon moun ki ka vin oze kanpe anfas mwen pou di m wi sa, ou p ap kapab sa paske mwen menm nan, m ap ragreye bouda w paske konstitisyon sa pa konstitisyon pèsòn moun. Antre, konprann sistèm nan, edike tèt ou ladan, epi fè biznis. Ou bezwen lajan. Si 1 milyon dola se destinasyon w, li fasil pou gen 1 milyon dola. Disiplin. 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 Depi w wè ou depase 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, Leta poko janm, non w poko lonmen nan kenn gagòt. Ou sou bon wout lan. Kontinye. Kontinye konsa. Mwen m di nou sa, m voye yon lapèl avè nou tout. Pa vote moun paske yo ayisyen. Gon pakèt ayisyen ki pi blan ke blan. Pa fout vote yo. Pa vote ayisyen. M pa di w gen youn la ki rele Woodson ki nan West Palm, i andòse oponan m. Ayisyèn wi. Li premye moun, men se sèl ayisyen ki andòse oponan m pou US Senate. Woodson oubyen Wilson jan l rele a, ki nan West Palm. Nou menm, nou pral fè devwa nou ayisyen. Pa vote moun k ap peye, k ap bay nou lajan, paske yo pa vo on mèd. Ke yo te Tallahassee, ke yo te chita Miami, ke yo te Washington, yo pa reprezante w. Ban m yon bill ki entwodui pou Ayiti la, apre l depi lè Daphné te la, Daphné Kimbo te la. Se sèl Daphné Kimbo wi, ki ale ki reprezante Ayiti avèk onè wi. Apre sa pa gen youn ki moute menm. Mwen menm nou pa m pa bezwen sipò nou. Dayè nou tout se lajan n ap chache, m pa gen lajan. M pa fout renmen nou. Men nou gon Doti Joseph la Miami. Li pral gen 8 an la. Mande l, mande mande rezilta l. Oh, pa pale konsa pale mwen menm politik pa fè m bo moun nan bouda. Mwen menm se yon kominote m ap konstwi. M ap konstwi yon kominote pou nou pou nou kapab enspire lòt jenerasyon pou nou pa devni restavèk. E si nou pa fè sa, tout timoun nou gen ap devni restavèk. Pa vote moun paske yo ayisyen. Vote kalite e kalifikasyon. Aprann negosye. Nou gen Wansito la nou pap vote Wansito paske li menm li pa kòwonpi. Wansito ap goumen konte kòripsyon nan Miami nou pa renmen l. Mwen menm pa vote m paske m ayisyen non. Vote m pou sa m reprezante pou ou. Si ke ou gen yon bagay ou wè m pa reprezante pou ou an ou menm kòm imigran, rete lwen m. Oubyen rele m fè m konnen sa men petèt ma chanje l ou ka pa t tande l nan bouch mwen. Se nan sa n ap pran kout fo koko yo wi. Pi fò ayisyen ou wè ki vin nan eleksyon la gon blan dèyè yo wi. Pi fò ayisyen ou wè ki vin nan eleksyon la yo gon blan patwon. Dakè yo pa ka, yo tout, yo pa ka fill yon FDM form, yo pa ka pase yon SF86 background check. Paske yo pa dwat. E pou sa mwen m fout frekan menm, m dwat. Ayiti, mwen m ap tann nou. Dènye bagay m ap di nou, Moïse Jean Charles, kontinye fè lapè w. Kenbe lapè w paske pa gon mèd w ap ret di. Yo pè dayè yo pa renmen w, sistèm nan pa renmen Moïse Jean Charles. Sistèm nan pa di l anyen. Anvan li pale, kon nou pa tande l, nou anvi tande l. Kon nou tande l, nou tout di l fou. Padon merd. Guy Philippe ak tout ekip ou, Jeantel, m pa konn lòt moun paske se sa medya ap di. Devni yon soumaren. Epi lè w wè, lè w prè pou w atake, fè yon atak. Ou pa sèl, dyaspora avè w. Mèt ke gen ki pa gen grenn ki pou vin di sa la, yo avè w. Si w ap fè yon bagay serye wi. Si w pa fè yon bagay serye, moute pestel. El fout dòmi dòmi w, el repoze repoze w, el envèsti nan jaden. Si w ap fè yon bagay serye, dyaspora avè w. De Kanada a Etazini, yo avè w. Tout ti grangou k ap atake, k ap japye sou teren, sou rezo sosyo yo la, yo tout se yon zo yo bezwen. Ou pa gen zo podyab, se tou nòmal. Mwen menm m la, se e kòm ki Ozetazini. M fout retrete, m te kap, imajine w m ap ede peyi m, m ap sèvi peyi m. Menm jan ou wè Etazini, gade, gade, wè la apati de le 13. Ou pral wè kòman tout Florida, kote m pase, 1000, 2, 3000 moun, 4, 5000 moun, kote m pase. Pou ki rezon? Yo konnen m gen a ofri. Guy, si w pa fè anyen, sispann fè pèp la jwe marèl. Ale, al Okap, al dòmi dòmi w Okap, paske si w pa vle ale Pestel, e m gon vye, m gon vye kay la Okap ki poko fini, m ap fini l pou ou, rete rete w la, ou gen pisin ou, gen tout afè w, rilaks ou. Ba moun, ba moun tèt yo. Ok? Men si w vle fè yon bagay serye, an avan. An avan! An avan! Si w vle fè yon bagay serye Guy, an avan. An avan. Depi w vle fè yon bagay serye, an avan. Si w pa fè anyen serye, kite yon lòt moun vini. Ki moun ki vle pran la relèv? Ki moun ki bouke? Manifestasyon pa bay yon merd, dayè nou pa menm ka fè manifestasyon ankò paske André Michel peye tout militan. André Michel gen kòb nan men Canada, li gen kòb nan men Etazini, li peye tout militan. Tout militan nèt. Eske nou asèpte, nou kondane pou nou viv konsa? Oubyen nou vle souke kò nou? M ale, m pral fè egzèsis mwen. Sonje mwen m toujou senatè la toutotan pa gen anyen ki fèt an Ayiti. Si m deja eli, m ap fini fè, m ap fin fè tan m gen pou m fè a, m ap tounen an Ayiti. Si m poko eli, mèt ke se dènye jou pou m ta prete sèman, m ap fout kite l pou m antre an Ayiti. Mwen m di nou sa. Se yon wont pou nou gen moun tankou Ariel, pou nou gen moun tankou se de, m ap gade se de jèn nan dyaspora men. M ap pale avè l, ki gen kalite, ki gen talan. Yo tout pè ale Ayiti wi podyab. Paske yo di w sistèm nan pa fèt pou yo. Sistèm nan pa gen kote pou, e pou nou fout chanje sa. Dyaspora, kritik sèlman pap ba w okenn pozisyon. Se an nou desann anba a, an nou el travay. Ok? M ale. Pase yon bòn joune. Mwen menm wè, wè pa fasil. M ta vle fè yon lòt live pou nou wi. Men lè m gen twòp moun k ap anmède bouda m avè di m pale twòp de Ayiti, m pral gen lè m pral pale de Ayiti chak jou kounya la. Dayè malgre m fè sa wi, m pral fout fè yon live pou m remanye nou mwen menm. M pa yon odinè politisyen. M pa moun k ap vin di m pa ayisyen, se konstitisyon la paske jwif la. Jwif la anvan l ouvè si l di 3 mo, 2 mo edmi se de Izrayèl. Mwen menm se jwif ayisyen ki nan politik Etazini. Bon mwen menm m ap mete tèt mwen jwif kounya la. Paske depi depi m mo jwif, m wè ayisyen plis ba w respè. Mwen menm se yon jwif ayisyen ki vin la ki gen yon gwo gagann, ki gen yon pase ki pwòp. M pa nan foub, m pa nan koripsyon, mwen onèt. Se yon sistèm mwen netwaye tèt mwen ladann, m frekan. Bon mwen kòmanse rele jwif la, mwen menm se nèg jwif la m ye. Jwif ayisyen an ki fyè de Ayiti a, se li menm mwen ye. M senatè, se yon jwif ayisyen k ap defann enterè kominote m nan nan dyaspora e Ayiti. Make sa, menm jan jwif la vini nan kongrè l ap defann Izrayèl la e enterè Letazini an, se menm mwen menm sa. Pa doute, pa sispann rele anmède bouda m, di m pa pale de Ayiti. Sa p ap janm fèt. M p ap janm pa pale de Ayiti. Ou wè se pou sa, malgre kanpay lan, nou chita gen gwo rankont ki fèt nan kanpay mwen. Di m pou m sispann pale, m di 3 kout kanno pou verite, sa se se paj limyè m kreye pou m edike pèp mwen, m p ap konpwomi ladan l. N ap gen paj kanpay lan, mwen menm m ap pale nan paj kanpay lan, n ap pran videyo m mete sou paj kanpay. But, 3 kout kanno pou verite, se inivèsite pou edike pèp sa. M p ap kanpe pa gon moun ki ka, mwen menm se nèg jwif la. E mwen ki, e jwif ayisyen, ki pa orijin jwif, men se yon jwif ayisyen, paske fò adòpte sa ki fonksyone. Mwen se konsa pou di pou ye, pou ka goumen pou peyi w, bon mwen menm se fout jwif ayisyen ki politisyen isit. M pa gon kote m rive pou yon moun di m pa pale de Ayiti. M ap fout ravay ou. M ap antre nan manman w. M ap derèspèkte w. Paske ou pa ka oze di yon jwif. Ti chal sa kap fèt eh frèm. Ou pa kay di yon jwif oh an nou pa pale de eta e de Israël konnya. Yo tap rache tèt ou. Nou genyen jwif ki parèt avè inifòm lame. Lame Israël anndan kongrè ameriken. Anndan kongrè ameriken. Epi nou gen ayisyen. Yo pi jwif ke jwif an Israël. Nou pa fout wont. Rete mete politik nou isit, politik restavèk rès moun, mwen menm karaktè mwen la. Humm. M gen sousi, paske dayè Sans Souci se nan komin mwen li ye lakay mwen, sa vle di tout moun lakay mwen nou deja bati Sans Souci, paske nou menm nou gen sousi. Sans Souci se pou lòt moun yo. Ou pa ka ayisyen pou wont. Pou wont de idantite w. Ou pa ka ayisyen pou w pa. Si w pa goumen pou Ayiti mezanmi, ki moun k ap al goumen pou li? Di m non! Ou nan ede jwif goumen, ou nan ede tout moun goumen sof Ayiti. Epi Ayiti li menm se deplwayman militè w vle bay, okipasyon militè w vle bay Ayiti pou y al vyole timoun. Kanada vyole plis ke 200 timoun, tifi kon ti gason, koupe yo nan bouda, jiska mentnan poko gen anyen. Irigwe. Plis ke 1000 timoun vyole an Ayiti. N ap mande poukisa nou gen rejiman masisi an Ayiti, se rezilta entèvansyon militè. Ok? Minista fout ou kolera, vyole timoun, manman kon pitit. Gen yon kes m ap gade, misye antre nan kay yon ejipsyen anba minista. I koupe manman, i koupe papa, i koupe frè, i koupe sè, i koupe tout timoun nan kay la nèt. Tifi kon ti gason. Epi, Nasyonzini, yo fèmen kes lan. Se sa nou bezwen? Bann rès moun. Menm Clinton sa, se li menm ki fè Obama fèmen dosye kolera pou yo pa dedomaje Ayiti plis ke 1 milya de dola. Epi nou vle mwen menm pou m nan koukouwout, nan chouwout, e, mezanmi, se politik lanmerd! Politik, m pa gen, m pa pral bo kenn djòl santi paske si m bo w djòl ou santi m ap di w djòl ou santi. M ap di w djòl ou santi. M pa pral nan bo akòlad pou djòl ou santi pou m di w m pa fè w santi. M ap di monchè, elbo se don w chache yon ti bikabonat paske djòl ou santi. An bann, e pa konsa senatè, e men ou kon, el gade vi senatè, senatè isit yo pou wè. El gade kriminèl, mete senatè Etazini ki, e, ki nan ki gen past criminal history. Pou wè konbyen kriminèl ki gen nan sena a. El gade konbyen kriminèl ki gen nan depi. Nou panse tout politisyen Etazini pafè. On pakèt kriminèl yo ye. On pakèt visye yo ye. Nou menm nou pran yo a la fas, fas valè, nou, nou respekte yo. Pou ki rezon? Paske yo ameriken. Se sèl rezon sa nou respekte yo wi. Nou pa respekte yo pou lòt rezon ankò. Paske yo blan. Anvan nou pale, e pa konsa yon senatè dwe pale, men ki lang senatè dwe pale? Kòman li dwe pale? Wi, e Dominis Domiskou, non merd. Mwen menm sa w pwodwi sa w wè la, jan w kòmande m nan konsa m vini. Jan w kòmande m nan m pa dayè ou pa ka melanje m avè ni lèt ni kafe. Ou bezwen kafe a tou nwa e tou nwa m vini pou ou. Trè fò. M ap koute, m ap pale men lè pou m pale, djòl mwen pa gen mizo ladan l. Bagay mwen menm, m panse kwik. M panse kwik. M ale. Ban m ale paske nou banm, nou banm, nou banm, nou banm, nou banm. Mezanmi, tout dyaspora pa okipe moun k ap vin pale nou. Dayè nou vin isit. Nou wè nan chak 5 moun nwa isit gen 3 ki pran prizon isit inosanman. Inosaman. Jiska mentnan m lanse lapèl la wi. Tout moun k ap rabo, rab, ra, radote babye yo. Vin pre, vin prezante chaj orijinal Guy Philippe lan la pou mwen. Sa nou rele kont minit lan. Vin prezante l la, si se sa ki fè nou menm n ap chache eskiz, vin prezante chaj. Paske orijinal chaj yo, yo fè ekstradisyon pou Guy Philippe, se dwòg. Yo rive Miami, yo pa jwenn kenn, kenn, kenn evidans de dwòg. Yo chanje l de money laundering, blanchisaj lajan. Pandan yo mande pou blanchisaj lajan, yo pa ka prezante ni kanè kote lajan te ale, ni kanè kote lajan te soti. Yo fout li pou enpètinan. Mwen m di nou m gen pwoblèm ak Guy Philippe. Paske ou pa ka fin fè yon mouvman 2004, ou pa pran pouvwa. Paske sa poko janm fèt kenn kote nan mond lan non. Fò Guy Philippe ta esplike m pou ki rezon. fin pran yon bagay konsa li remèt li. Ou te ka remèt li wi, avèk de kondisyon. Jiska mentnan, Etazini pa konnen poukisa yo ta arete Guy Philippe. Se pou sa yo fout sil li. Sa vle di, ou pa, moun pa ka gen aksè avè chaj sa. Yo fè Noriega menm bagay la. Noriega ki te pitit, pitit Etazini. Anvan nou pale, ou pa ka akize yon moun pou arete l sou yon akizasyon pou pa prezante, pou pa pwodui evidans. Fòk yo fout pwodui evidans. Pwodui evidans. Mwen menm jis kounye a m ap tann evidans lan. Tout moun ki di m, wi, monchè, Guy Philippe se, si se yon vye lavalas ou ye, mwen menm, m grandi, nou pa t gen lechwa non. M grandi Ayiti, lavalas nou te Aristide. Paske se konsa ou grandi, ou wè Aristide te reprezante la mas. M vin isit, Aristide m ap goumen, menm pitit mwen m rele Aristide. Men, lè m gade reyalite a, peyi Dayiti pa rezime Aristide sèlman. Ok! Sa m bezwen, nou tout k ap babye yo, prezante evidans. Tanpri souple, prezante evidans. Paske, nou tout di e drug dealer, m dakò avè nou. Yo arete l avè sa medya di drug. Ok? M dakò avè w la. Kounye a la, prezante evidans, paske si yo akize w, m pa bezwen teknikalite non, m bezwen prèv. Fact. I pa egziste nan ka Guy Philippe la, i pa egziste. Nou tout ki pa vle asèpte sa, se yon pakèt pi fò nan nou mi nou pitit Desalin, nou panse Guy Philippe pral an konkirans avè Moïse Jean Charles. Pa gen moun ki an konkirans ak Moïse Jean Charles. Anpil nan nou se yon pakèt vye lavalas ki vin phtk, ki vin devni ede, ki vin devni diferan. Nou tout se yon pakèt moun san idantite. Prezante la prèv. Dayè, premye bagay Ozetazini genyen, tande byen sa m ap di nou la wi. Depi yo lage yon moun, yon akize, fòk yo lage moun nan avèk yon pakèt chaj ki rele result of trial. Ok? Rezilta de pwosesis la. Fò yo ba w yon kopi. Se pou si ke ou gen 1 an pou w fè yon apèl. Paske mwen menm, kòman m konn sa? M fè 13 an kòm yon paralegal. Sa nou rele yon parajis nan sistèm nan. Pou ke ou vle apel chaj yo, pou ke ou ta va de, yo pa bay Guy Philippe anyen. Anyen. Anvan nou lage, anvan nou pale, wi, i drug dealer. Menm nèg k ap di Guy Philippe drug dealer a pran prizon 4 fwa Miami pou vole machin. Menm nèg sa, yo arete l pou shoplifting. Kounye a la nou pa, e pa sa n ap gade kounye a la. An nou gade pwoblèm nan kounye a la. Kòman nou retire tèt nou nan pwoblèm nan la? Kòman nou retire tèt nou nan pwoblèm nan la? Nou te gen Privè, gwo prizonye. Li prezidan, kounye a la se li ki direktè dwàn. Paske se li ki mete tout moun ki nan dwàn. Se li ki lyezon Dominiken avè Ayiti. E li ki lyezon tout gang an Ayiti. Ou mèt di sa paske mwen menm, m renmen lè m tande nèg sa yo toujou ap bay presyon yo di y ap rele moun lajistis, bon mwen menm yo poko janm vle rele m lajistis. Kounye a la se Guy Philippe ki pwoblèm nan, nou bliye Privè se gwo kriminèl, pran prizon. Bon nou gen chèf polis ki t arete, jis kounye a la nou pwomote li vin touye prezidan Jovenel. Léon Charles, yo t arete Léon Charles wi. Léon Charles se gwo vòlè wi. Léon Charles te sitèlman wont 2001, se azil li t al chèche wi. Li t al dèyè pran azil, lè yo bare l men nan sak. Lè l dèyè pran azil, epi men kòman Léon Charles vin chèf polis wi. Ou mèt tag Léon Charles sa m di a la wi. Si vle m fout mete evidans deyò wi. Anvan nou konn a n ap pale de Guy Philippe. M pa konn tip lan. Men sèl sa m konnen. Ou konnen yon gad di monchè Guy Philippe ou pa sipoze pale de Guy Philippe non. Ou pa sipoze pale de nèg sa kisa l genyen. Mandela, Mandela tout prizon Mandela te pran. Tout Mandela, Mandela mouri Etazini met kite l nan lis teworis. Mandela, Nelson Mandela mouri. Netanyahu ap tiye konbyen timoun pa jou la. Se vijil, se priye n ap priye pou Netanyahu wi. Tout vye ayisyen ki Miami, pi fò nan politisyen ki kowonpi yo la ki Miami. Se le demi ma nap mete drapo wi. M pa konn tip lan, ni an ble, ni an nwa, but sèl sa m konnen li menm se yon Ayisyen ki fè yon desizyon. Lè w pran, fò w fè yon pozisyon, paske si w moutre m yon moun, yon gason, yon lidè ki pa janm pran desizyon, m ap moutre w yon lidè ki pa janm kanpe pou anyen. Nou padone Privè, nou padone tout moun, men Guy Philippe la li li paske kounye a la e nou sispèk li yon kochma pou egzistans sistèm nan, se li menm nou tout mete vize nou sou li, kondane, voye premye kout wòch la. Ou gon Himler Rebi m tande ki se yon lidè rate ki t ap swiv Avril ki fè koudeta, kounye a se sèl li ki nan tout radyo televizyon ap pale tenten, se li menm kounye a la k ap vin di 2004 pa 2024, sa w pral fout fè? 2004 pa 91 monchè! 91 ou te fè pati de moun ki premye ranvèse yon prezidan demokratikli elekte. 91 apre lefondman de linyon sovyetik, Ayiti te gen chans pou nou soti yon limyè nan mond lan, ou fè konplo, ou ranvèse sèl inik prezidan pos linyon sovyetik e yon mond ki te divize an lès e lwès, Ayiti se premye kote ki gen yon eleksyon apre lefondman de linyon sovyetik ki a reyisi. Ou fè pati de moun ki kraze rèv sa, kounye a wap vin pale kaka nan zòrèy moun tout jounen pale de Guy Philippe, pale de sesi sela. Pou timoun ki pa konnen w yo pa fout konnen w. Ayiti te, Ayiti sot fè istwa, ou pa wè menm istoryen ayisyen yo, yo pa mete mèvèy Aristide la an istwa non. Mèvèy 16 desanm, yo pa mete l nan istwa non. Paske apre mond lan fin pase piske prèske 40 an divize an 2 kan. 46 an divize an 2 kan. Se premye eleksyon wi ki fèt ki pa gen enfliyans ni kamoken ni kominis non. Ki reyisi wi, pèp ayisyen an se premye pèp ki fè sa wi. Nan nouvo èj, nouvo laj modèn nan wi. 91 wi. E pa ti travay nou fè 91 la non. M toujou di nou, bliye 86. Nou pat fè 86. Se CIA, gouvènman ameriken, Sison, Ariel ki te fè 86. Ariel sa w wè la. 91 pa sèlman reprezante yon fyète ayisyèn, yon fyète global. Aristide, yon ti pòv, yon pwèt, jan w vle mete l la, ki vini ki mobilize yon pèp. Apre lemond antye fin yo epize tout resous natirèl yo genyen nan kontrekare yonn ak lòt, kominis, kapitalis, lès, lwès, Ayiti se premye peyi ki gen eleksyon ki reyisi pou eli yon prezidan. Apre 46 an mond lan divize depi dezyèm gè mondyal, ou fout pran rèv sa ou patisipe nan kouhout avè menm moun k ap preche w demokrasi yo, ou fout ranvèse Aristide epi jodi a la, Rebu, on vye granmoun rezi, Rebu parèy, on vye granmoun rasi, ap vin ouvè djòl li pale de wi, Guy Philippe, e, sa w foute, si w te, si w te, si w te on bon, si w te on bon mesye Rebu, ou pa t ap, ou pa t ap, ou pa t ap jwe, ou pa t ap loufto, nou se on loufto w te ye sou mesye wi. Paske ou menm se te kreten, on kreten, on loufto kreten. Kounye a w ap vin dèyè pou opilans, se ou k konnen tout bagay, anvan, e fout chita on kote tande. Ou bezwen fè rete, ou bezwen fè soti w. Bon ou wè menm Ariel, w ap kotize Ariel, li ba w ti kòb pen w. Anvan w pale, ou pa respekte ke moun, ou ede ranvèse listwa di peyi. Ou ede ranvèse Aristide ki fè istwa, ki se yon enspirasyon a sèt epòk pou le mond. Limyè Ayiti fin briye, ou fout kaka sou li, ou pise sou li epi jodi a la, se 2004 w ap vin pale tankou 13 an avan. Ou bliye nou panse nou te bliye w ou menm? Ou panse nou te bliye w? Nan moman la mwen pa gen pwoblèm ak pèsòn moun, nou vle avanse, an nou fout avanse. M'en pa gen youn k ap vin pase pou pi bon la. Kiyès Rebu te ye? Yon kreten! Paske si ke ou pa t yon kreten, ou t ap nan ou t ap yon pozisyon serye nan gouvènman, nan gouvènman tranzisyon avril la. Etazini fin itilize w tankou kapòt, yo fin itilize w tankou, tankou vye fucking kotèks, se jodi a la ou panse, ou janm wè yo ka lave kotèks ankò? Yo lave kotèks ou pa wè se yon vye bagay pil, pil bagay li ye? Anvan nou fout pale radyo menm ap ban nou fowòm, e kolonèl Rebu ki fout pase kolonèl Rebu? Apa deyò, li fout kraze rèv yon peyi 91. Ki pase w? Restavèk o sipèlatif. Jodi a la se ou ka fout pale, yon pèp ap dezere, gang ap avanse tout kote, ou menm tout jounen nan moute nan niche bounda Ariel, ou ka byen nan masisi ak Ariel wi. Epi se jodi a men monchè, Guy Philippe pa dwe panse, 2004, e a fout, gade, tren an fout pase sou fyèl ou. Nou fout enève m maten an la. Tren, tren delivrans la pase sou fyèl tout sa k kanpe nan wout li. Se yon tren ki deraye, tren an ye. Lajenès, mwen m di nou sa, al fè rechèch sou vakabon sa yo, k ap vin pale jodi an la, k ap vin di w yo menm se sesi sela. Al fè rechèch. Guy, revolisyon pa yon ze k ap kouve. Revolisyon, eleman sipriz espontane. M konnen pa, si w ap planifye sispann pale. Si w ap fè yon bagay, fè l pou peyi a, pou moun tankou m ki konnen valè w. Mwen m konn valè w, m konn enpòtans ou. Genyen bagay nou ka pale aprè. Men pou le moman la, tout moun ki vle, ann ale. Ann ale. Nèg ap pale w de 2004, kote rat pa kaka, moun ap kraze moun, moun ap pete tèt moun, moun pa gen sesi sela, epi pandansetan, li menm, li kraze rèv yon peyi 91. Si, si nèg yo pa te deraye Aristide 91, le mond antye t ap yon lòt mond wi. Paske se premye egzanp wi. Premye egzanp reyisi, reyisit ki te genyen de yon peyi fè eleksyon san enfliyans lès e lwès. San enfliyans kominis kapitalis. San enfliyans. Aristide fè istwa. Peyi Dayiti fè istwa. Ou konplote ou fout kaka sou li. Epi jodi a la vin pase kòm moun ki renmen peyi. Monchè al fout chita w kote tande granmoun. Ou bezwen fè soti w kounya la. Piyay la fout fini. Piyay la fini. Avan nou libere fizik, fò nou libere mantal. Mwen m toujou ap di nou sa, moun kap swiv mwen m toujou pale nou. Ou bezwen yon liberasyon, yon revolisyon mantal, yon revolisyon sikolojik. Lè nou fè revolisyon fizik la, si ke ou mantalman ou pa prè, yap pran l nan men w. Nou bezwen dèzòm de kanson ki pa prè pou mouri pou Ayiti, ki prè pou touye pou Ayiti. Paske moman ke ou di w prè pou mouri pou Ayiti a, ou deja, ou deja viktim. Nou bezwen dè zòm de kanson ki prè pou fout touye a tout kou. Ozetazini la, nan militè, nou pa prè pou nou mouri pou Etazini. Nou prè pou nou touye tout moun ki kanpe anfas Etazini. Se sa yo moutre m nan fòmasyon militè m. Ayiti, sonje mantalite w. Nou prè pou nou fout touye pou Ayiti, ki kèlkiseswa. Pa gen limit depi son moun ki kanpe kontre Ayiti, lanmò se sèl se sèl pèn pou ou. Avè mantalite sa m vle wè Ayiti pa grandi. M vle wè nou gen trèt. M vle wè nou gen moun k ap trayi nou. Si w ti grangou nan dyaspora, rete nan dyaspora, pa anmède bounda nou an Ayiti. Nou pa fout gen bezwen w. Nou pa gen bezwen w. Nèg k ap dòmi nan ti chanm kay Ozetazini la, ou pa dwe al Ayiti pou al nan opilans. Ayiti pa gen pa yon simityè. Nou pa bezwen mò ki an vi. On bann nan nou ki nan dyaspora se yon pakèt mò k an vi nou ye. Se yon pakèt mò an vakans nou ye. Nou fin bay jenès nou, nou pa fout reyalize anyen, nou panse n ap kay fè soti nou an Ayiti. Nou tout bezwen pòs konsil, yo tout bezwen pòs minis, yo tout bezwen pòs direktè, mande yo konbyen djòb yo gen Ozetazini. Yo pa fout gon mèrd Ozetazini. Yo pa janm anchaje menm yon chyen Ozetazini. Guy Philippe, Mwen m kwè nan ou wi frè m. Anpil, 100%. Gad pa trayi gad. Tout lòt moun k ap pale tenten, kontinye antoure, jere antouraj ou, avanse. Avanse frè m. M ale. Ban m kite nou.